Antre! Sa k pa deranje kò w? Men mwen, men mwen, m antre! Sa fè 1. Konbyen tan sa ta sipoze pran pou reponn yon fi k ap koze avè w? Pral dans l'air e lè mennaj ou kite avè w, konbyen tan ou ta sipoze fè avan ke ou pran yon lòt nèg oubyen yon lòt mennaj? Oubyen si w se yon selebrite, lè yon moun òdinè DM ou, e ki jan de reyaksyon ke w ba li? Nou pa mande pou fè screenshot pou voye pou nou, ok? Epi ou menm ki Sendomeng, ki jan de vi w ap mennen? Ou menm ki Amerika, ki jan de vi w ap mennen tou? Epi gen anpil mizik la, nou pral bezwen konnen sa w panse de tèl mizik. Ou pral plenyen wi, ou pral plenyen anpil. Jwe yon wòl kote ke misye vrèman inosan nan dosye an, e moun kap mix an fèmen l wi. Paske gen de modèl baton, gen de modèl imilyasyon ou pran devan piblik, ou pa gen dwa pou ap ekri, ou pa gen dwa sa. Sa vle di. Oh, depi yon moun ap pran pòz souri, fè foto l wi. Si w ap fè, ret la. Ak gen la, m salye tout moun nèt. Ti chanpyon, ti moucho. Tony, lè w ap kòmanse live ou, fò w pa voye vye espri ladan l, sa m di w, w ap kòmanse yon bèl live konsa, w pa ka al nan, si w pral pale de jan bon w pa ka tou foure aransò rapid. Ou konprann? Oh! M pa la avè w. Nèg yo vin sou Nèg yo vin sou gè. E m salye tout moun nan live la nèt. E Tony, m salye w nòmal. M ap fè konnen ke mizik m reta. Men, ou Yes, konnen. Andy Beat? Andy Beat, brother. La, èske w wè sa m di w gen bagay yo la. Yeah, Tony, sa k pase menm? Oh, oh. Bon, tout bagay anfòm e. Bon, Panch, 19 fevriye, kote w ap ye? E, m gon bagay studio avèk yon moun. Ki bò w gen pou 19 la la? E m pral rele, aprè live la, m ap rele nèg yo. Paske fò nou gen Panch wi nan pwogram sa, El Rancho. 19 fevriye, Doupakin. Bon, moun ki gen hit, moun k ap mennen. Pwogram nan rele Doupakin, so le 19 fevriye, El Rancho. Tout moun son sèl randevou. 19 fevriye, El Rancho. Doupakin. Ti Madada, B-Mix, Tony Mix, DJ Boulette, Afriken, ah. Ou gon jan w ap met ti madada nan tout bagay pou raboure yo. Y ap bat nan jou sa. Ah. Antouka, Mister Deng, m wè w anba live la, w ap swiv tout bagay pou al di Volmix. Non, e li menm wi, ki toutè m sou cha a. Enben li k t ap kondwi a. Se li menm bay lòd, m di lè kamyon an rive, fè chofè a desann, lè l wè m ap bat nèg yo, pou yo pa gentan kouri. Epi chofè a desann, èske chofè a pa wè l? Epi se bwa, baton dan la klas, brother. Oh, wow. Bèl baton. Bèl baton. Monchè Tony, m gon bagay, m gon bagay nan bouch ou a. E Greg Promo Instagram ouvè kò cheri. Greg li ye, Greg li ye. Nou Kerry Smith e nou ti jèn isi. Oh, men J-Beatz anba live la, li di lè nou gen tan rele li. Lè nou gen tan? Lè nou gen tan. Ok. Bon, J-Beatz, n ap rele w cheri, n ap rele w paske fò nou konn ki pwojè w. Epi poukisa Blondine kouri kite w a, gwo zen nèt, Dibè fèk bloke nimewo J-Beatz. Monchè aswè a nou gen anpil bagay nou pral pale frè. Non J-Beatz gen pwoblèm la. J-Beatz ap prepare yon bagay la avèk Misty epi J-Beatz ki fè Blondine. Fè, men kijan n ap fè challenge la. Nou pral fè challenge la men m avè w. Men kisa n ap fè. Lè kreyòl la. Lè jou a rive m ka chanje ide. M ap anime, w ap monte, ou vin anime tou. E konsa l ap bon. Apre sa, men m pral vin nan domèn ou an, w ap vin nan domèn. L ap bon pou ou. M ap fèmen Bidous, m ap fèmen Bimix, m ap fèmen Afriken. Bon, m ap fèmen tout. Gade, w ap pale de DJ. Bon, M ap fè moun yo, m ap fè moun yo wè. M ap fè moun yo wè. E konsa, e konsa n ap fè l. Lè kreyòl la pran mikwo vin anime. Bèl fèmen. Tijo tande, sa se plan pa w. Sa pa vle di li plan pa m non papa. Non m serye, non tande, tande. Mwen, plan pa w, w ap monte w anime sou bagay, sou pil salopri yo. Epi apre sa, apre sa menm pou lage. Gade, ou wè sa w ap di la? Ou wè tout sa w ap di a la? Depi l fèt, jan m di w la la w ap pèdi. Pa vre Tijo. Sof si pa gen moun, m ap pèdi. Konnen w p ap vle pèdi. M konnen w p ap vle pèdi. E poutèt sa w p ap fè l konsa. E poutèt sa w p ap fè l konsa. Men menm mwen di w. Men menm mwen di w. Mwen menm ansanm avè w. Kèlkeswa fòm nou jwenn, yon sèl bagay m konnen, n ap egalize, men afè pou m pèdi a, jamè, jamè, jamè Ti Djo, tounen boule m Ti Djo m di w jamè. Tony, ba egalize a, m pa renmen l. Gade. M pa renmen ba egalize a. Gade, depi chanpyon, depi chanpyon, depi chanpyon egalize papa, e pèdi, chanpyon pèdi. On chanpyon papa, fò bat tout moun. Depi chanpyon fè match nil, depi chanpyon fè match nil, chanpyon e pèdi l pèdi. Pa e sa. Ebyen men sa m ap fè. E swa Michael moonwalk oubyen Michael chita. E de bagay. Ma, tande. Gade. Tony. M ap mache a zam rezèv. Tony, sa k rele zam rezèv la? Kòman zam rezèv la? Zam rezèv la, m ap mache a Santito. Pou si, si match la tight. Epi, m rale M50 lan, epi kaka voye, Ti Joe. Enben ok, pa gen pwoblèm, di misye pral fè kisa pou ou? Misye pral jwe kibòd pou ou? Wap bezwen konnen monchè, non. E djòl la tout bagay, gade, Tony, ban m di w. Ou se yon grenn 5, ou se yon grenn 5. Ou entelijan men entelijan. Tande. Ou entelijan men entelijan. Djòl ou sal, djòl mwen sal. Ou fawouchè, m fawouchè. Sa vle di, wè la, 50 50. Sèl bagay, w ap vin nan domèn pa m nan, mwen menm mwen pral nan domèn pa w la. Li senp. Li senp. Epi bèl goumen klè. Bèl bagay klè. Tony, Tony pa featuring a misye. Ou gen vès pa w sou mizik li deja. W a jwe li. That's it. Tande, tande. Tande, misye, misye, ou konnen misye wè lè misye ye? Ye, misye fou. What? Tande, men sa, men sa m pa vle. Misye son nèg, misye bon, pa gen pou misye nan animasyon. But, misye, misye ap jwenn yon dènye kou, kanmenm. Men dènye kou sa m pap pran ladann. M ta pito fè Etèn Dèlko a, tonnè kraze m tankou m ta pèdi. Bon m di w. Gade. Se bagay pou di a nèg yo, bay Etèn Dèlko a. Pa gen sa. M lage live mwen menm. Bèl mesaj. Tony, ou ta pito fè bay gaz. M ta pito desann pantalon m. Tèt nou ankò. Nou pa ka bay tèt nou manti sa vre. Brother, ou ka ka bliye w epi nan tèt pa l, chak fwa l avèk yon moun se bliye l pral bliye l epi. Fò n ta pran misye. Nou moun ki banm love bullshit. A tout sa w tap kritike Tony yo, lè w gen moun nan al chèche Tony nan. Ya. Men Panch, sijè sa pa enterese w oubyen Bon, m ap tann, oh, m ap tande brother, ou di misye. Fò m tann. Ah monchè. Non, m panse ke se sijè Mendel la w ap tann. So m pa kwè ke pale de li. Non, da e konsa. Ou son enfant gâté. Tony, gade, ou gade, ou ka frape bonè konsa. Nou ka frape bonè konsa. It's so early for that. M t ap tann ou. So, kounye a m panse ke la, men ann di ke kounye a, konbyen tan on nèg ta sipoze pran si l ki ta mennaj li pou l kapab fòme yon lòt relasyon? Bon, li pou gason. Ki tip de moun sa l ap chache? Li menm jan pou gason tou. Monchè, sèl sa m ka di w, fi geri pi vit. Konbyen tan w te pran lè ki ta chichi pou te pran yon lòt fanm? Te gen moun te 5 segond. Ah, n ap fè, ah, m ap lage pye. Renmen l. Bon. ban m di w sa m panse mwen menm, sitou de beat la ansanm avèk hook la. Ou wè, ou tande, ou tande mizik Cougar yo, pa vre Tony? Oh! Wi. Danje sa. Se yon tip de beat menm jan avèk ansyen Black la. Boule. Boule. Wi. Tip de refren sa yo, yo pa merite twòp enstriman. Ok. Sa nou panse de Love Tony. A plen tan? Tony. Oh wi, bèl mizik. Ah, men, Bèl mizik. mesaj baz. Bèl mizik. Lè w serye tou, gon bagay kap pase pou w fè yon live wap pale de bagay lan. Nou la epi nap aprann tou. Alò mwen tout nou ka wè ke just ret chita gadew epi aprann e answit sa sèvi de motivasyon, d'inspiration pou moun pa panse ke oh ou fin fè non ou ti djo deja kreyòl la la deja alò lè moun kounye la yo vin itilize sa wap bay lan sa wap bay gratis tou paske se jis telefòn nan tiktok lan IG an pou ouvri epi pou ap pran leson ki enspire m espere ke moun you know paid attention. Yeah, se vrèman yon epi ou son jèn nan biznis la, epi mwen menm m son nèg m kwè nan ou tou, m se DJ isit la men m kwè nan ou tou. Epi fò n pa bliye pou Sendomeng nan ou gen anpil lòt DJ k ap akonpanye w, ou gen Platinum D, ou gen MC Pouna k ap fè yon travay serye nan nan domèn animasyon an tou. E DJ Relèn, DJ nou pa nan zen nan bezwen fè Jeff Fresh pale. Donk, nou va rantre dirèkteman nan sijè a, epi anvan nou rantre nan sijè a, gon gwo kesyon ki te poze, Ti Joe m ta jis renmen w reponn li pandan 2 minit, aprè sa pou nou rantre nan gwo sijè a. Nou ta renmen ke antan ke gwo atis tankou w, gen Brown Production ki te poze kesyon sa dènyè fwa, ki konsèy ou te ka bay djaz Montréal yo? Bon m di w sa m panse mwen menm, sitou de beat la ansanm avèk hook la. Ou wè, ou tande, ou tande mizik Cougar yo, pa vre Tony? Oh! Wi. Danje sa. Se yon tip de beat menm jan avèk ansyen Black la. Boule. Boule. Wi. Tip de refren sa yo, yo pa merite twòp enstriman. Ok. Sa nou panse de Love Tony. A plen tan? Tony. Oh wi, bèl mizik. Ah, men, Bèl mizik. mesaj baz. Bèl mizik. Sot an Frans epi m gon bal Esquina Latina. Mond diferan. Ou sot Paris ou tonbe nan Esquina. Baz. Son bagay enpòtan, e bagay ka kraze moral ou wi. Wi. Antouka, Wi. Lè n ap gade mesye, jan n ap evolye anndan yon endistri, etranje a pa gen anyen l vin chèche la non. Non, li pap jwenn anyen. Bon, m ba nou egzanp. Poko pare pou sa non mesye. Tande, ou gon peyi ki pa gen night life. Tande, ou gon peyi ki pa gen night life. Mesye, sa, sa deranje m wi ke m ap pale de, de, de repiblik vwazin nan. Men, mesye, ou wè moun sa yo, yo bay night life la enpòtans wi. Lè w ap gad peyi a mesye, restoran 24 sou 24, klèb 24 sou 24, kazino 24 sou 24, gade, ou gen, gade klèb, klèb, e, e bouzen 24 sou 24, sa vle di ke gouvènman dominiken an, m ap di sa talè a nan lòt live, nèg yo konnen ke etranje k ap vini an se dèyè plezi li vini. So yo envesti nan plezi a. Epi dèfò w ap wè ke mizik nèg yo ap reyone tou. Men nou pa ka fè ti bagay tou kote ke, mesye nou gon peyi 10 è di swa pa gon moun deyò a la. Pa gon mouch. Si machin mwen la m al vire la bò lakay mwen la, m si e sèten m pap jwenn 2 machin nan lari a. Pa gon mouch. Ok, mesye banm di nou yon bagay byen rapid. Kòm nou gen e bagay pwoblèm kòb. Kel pral crossover la mesye? Li pwoblèm kòb. Ann di, Tony, Tony, m panse ke, e, bon, m pa pral di, m pa pral pale de bagay ki twò pèsonèl ansanm avè w, men èske w pa panse gen sponsor ki.